M ap swete tout fan Haiti Al Día yo, ti videyo sa se sèlman pou moun ki antre Chili nan fwontyè ki pa abilite. Servicio Nacional de Migración ak PDI siyen yon akò enstitisyonèl pou aplike yon enskripsyon byometrik nasyonal. Kisa enskripsyon byometrik nasyonal la ye? Nou pa nan pale anpil. Li se yon resansman, nou ka di l konsa, yon resansman nasyonal, yon enskripsyon nasyonal pou tout imigran ki antre Chili apati de 30 me 2023 a la ki gen 18 lane, ki pase nan fwontyè ki pa abilite, anba fil oubyen moun ki evade kontwòl imigrasyon, jan nou vle pran l nan. Moun sa yo, yo pral mete yon platfòm apati de 15 jen la, yo pral mete yon platfòm pou nou kapab mande yon lè pou n al prezante fas a fas nan yon biwo PDI. PDI pral mete 75 biwo disponib pou fè travay sa. 75 biwo, ap gen 16 rejyon e ap gen 10 biwo bagay mobil k ap pase bay sèvis la. Si yon moun ou te gentan fè l deja, li pa nesesè pou fè l. Pero tout moun ki antre apati de 30, ki pako fè l, dwe fè l pou yo kapab kontinye avèk pwosesis pou yo ka vin gen yon papye nan peyi a. Pwosesis sa, oubyen platfòm sa ap mete pou bay sèvis sa, li gratis ti cheri. Pa okipe pèdonn pyès raketè ki pral mande nou kòb pou l fè l pou nou. Nan videyo sa, m ap kite lyen an, se sou lyen sa n ap antre pou n ranpli l apati de 15. Prepare nou, paske pou nou kapab fè travay sa, ede lòt moun ki pa ka fè l yo fè l, pou raketè pa al manje kòb sou yo. Pataje l pou l rive sou plis moun, nou konn slogan an deja. Swiv mwen.